Ebyen, salitasyon, mwen se Jean Robert Philippe, m ap salye nou. Jodi a m pa ka nan lari paske gon lapli k ap tonbe la. Bon, li pa fè gwo lapli, men li gen, m ka gad lari a, gen goutyè, donk antretan mwen al kay vwazin nan. Lakay se Lakay Show, yon lòt vizyon, yon lòt chanèl. Peze bouton subscribe la pou w ka abòne ak chanèl Lakay se Lakay Show a. Donk imajine w ke komisyon sa te mete sou pye nan fen mwa janvye a pou te bay yon repons avèk komisyon, pou bay yon repons avèk kowonaviris la. Ebyen bon, La Mezon Blanch anonse ke, bon, pa La Mezon Blanch, vis prezidan ameriken an ki se sa prezide komisyon sa, li anonse nan yon rankont ke li te gen avèk jounalis yo san kamera, ebyen li di yo ke komisyon sa, y ap mete fen nan li disi ant fen me. Toujou komante a chak videyo nou lage pou w ka jwenn plis videyo toujou. Like, share videyo. Videyo nou lage yo, se videyo pa w yo ye, se enfòmasyon pèp la. Pa bliye abòne ak chanèl la. Prezidan Donald Trump ki te nan yon vwayaj nan Phoenix, Arizona, ebyen li konfime nouvèl la, li di ke li menm li vle avanse, li vle ke reouvri ekonomi an pandan ke y ap konsantre sou yon vaksen evantyèlman. Men li di tou nan deklarasyon ke li fè bay laprès, li di ke Doktè Anthony Fauci.